Komise Jean-Ernest Muscadet pase an Babou Akale Edson Alabre alias Grodlo. Yon individi ki atif nan gang si la pli ap dirije nan rentre sud kapital la. Misye ki te debake rentre nan Granip, yon fason pou ke lte kapab vin pren swen kayon ou gan nan zon Mon Monsiyak, katriyem seksyon Miragwan. Komise Jean-Ernest Muscade, debake ansam avek Fizili, promisye li, li feyon denye tretman pou li. komise Jean-Ernest Muscadet, page peristil, page kaj diab, page entre fon fon nan l'evangil, depou se bandi, ou konen senan ni pou ap rentre, kelke swa kote wale kache ya, Muscadet pral pran. Depi senan ni pou ap vini, ou konen se bandi, ou soti nan bas gang, li gen anten ni, Mem si ou ta fon jan, ou kache an ba kakol isi fe, la pou rentre l pral pran ou li banan ans. Ebe, eh mèdam, matmozèles e mèsyè, se ka yon gro soldat aktif nan baz ti la pli. Isi re le grodlo, grodlo de san, ki kote grodlo al pase. Se nan baraj komise Jean-Ernest Miskadè. Gwad lo desan, nan ki kanal li al pase, se nan kanal muskade fraze san. <laughs> Men biye komise Jean-Ernest muskade pran, gwad lo louze la ten. A louze. Li louze fraze se bien eme. Non salman li jwen gwad lo louze la ten, li jwen gwad lo tou pou l fe fimiye pou la ten. Ye pou se bandi, pa pase nan son sa. Tan dem tan depya esperans ge pou vwa. Men an blok sa, vakabon pa renyè. Se muskade ki chef-chef pa ekri de fason. Dewa pa gouvene nan men mwayom. Se muskade ki gouvene nan niptonè. Ou se bandi, ou bezwen tretman, ou pren bal, ou bezwen renouv le poin, ou degajo chache, Alors, chache ungan, montè nan lwes ansanm avèk li. Aske se la esperans ka protejou. Se la gari koni ka protej ou Se la toutman bouvenman pase pran Neg nan konsey prezidentiyel kapab Proteje ou Me depi ou di ou ap pran tetnip La vi ou Pas sou kont ou ankon Depi ou se gang se sou kont muskade liye Li pas sou kont lo ayo Li pas sou kont pwen ou sot pran kay diyab Ou pral renouvle Pa ge bagay kon sa Se muskade kou konen ki salap Deside ansan makou A janbe Pa travese yo di nou, nou pa vle mouri pa ale, rete nan lwes ansem avèk la polis nou, ansem avèk gouvenman nou, ansem avèk neg organizasyon drwa moun nou. Mede pou rentre nan ip, pa gen wout pa bwa. Prese se biene, men san suprise, ki te montre yo, gren video sa. Uh, nou exakteman nan moun, nan moun siak, nou al fòrvi uh, yo aksyon, kote wap kade yo video la. Katite moun ki vi nou gade, aksyon sa, komise Jean-Enes Wiskaden, mi menm ki voye ale e Boachat, yon jen gason yo kone sou nan, et son alabre aliasa Gourdlo, yon jen gason yo fè kone ki te fè pati dan, e ti la pli e ki te eseye ale pran e swen ka yon bopo nan debatman sida komise miskade nan ou operasyon te rive mette men sou jen gason sa poukoun ya jen gason sa zanmye te nou te li pala anpo ka nou konen komise jan enes miskade se yon, yon komise li menm ni rete atache avek eh, deklarasyon deklamasyon kote l pap pachos akel ke nan swa bandi kote li

pou la vil e gro aksyon sa ki wive la zanvi ete de den kote et son a alabre alia sa gro blo li men ki tombe an baba la komise gouvetman miragwa nan chan enes miskade nan jounen e ma di ki se sez e alo 17 septembre 2024 la nan mon monsiyak kote komise chan enes miskade ki wete atache avek dek a rasyon avek e volantye ke l genyen pou ke li bay popilasyon miragwa neza, popilasyon ni plaza e sekirite, e se sa ke nou invito pou kontinye suiv zami internet, pou sa wap suiv la se kantite moun ki vinila zami internet ki li men mette ate la, jen da sou sa, yo konye sou nan etson alabre alia sa gourd lo ki tombe an baba la Komiser Gouvetman Jean-Ernes euh, Amiskanen Jounen, Madi 17 Sektom 2024 La zami, etenout, et nou evito Gou kontinye, suive, vri, deyo sa Wala, voilà, sa nou eh, Wapsi la zami, etenout et Se kantite moun, di vin gade Jen gaso sa, yo konen sou non Et son alabre E alia sa gwo van ki tombe An babal la Komiser Gouvetman Miragwana Louis Gaudelot, ki tombe an baba la komiser Gouvernement Miragwana, Jean-Henès Viscardin, e se sa napen vito pou kontinye suiv. Kantite moun wè la, ki ap vingade, e sa aksyon sa, nou konen komiser Jean-Henès Viscardin, li men, pa pa chans akel ke lan swa bandi, ke lan swa kote li ya, li pral chache, se sa napen vito, zan mi enten not la pou kontinye suiv la video sa. Kantite moun wè la, moun kap fase, moun kap kou, soti, a goche, a doa, pou vin gade e akso sa kote komise miskade li menm vweman li ou ete atache avek travay li ou ete atache avek determinasyon kem genye deklarasyon depatman ni plan aprete yon simitye pou tout bandi e se sak fèr gen gade sa li pou yon pwone sou et son al apri alias avroto ki te fè pati dan ti l apri ki ta popere e nan wouta mantisan kou nyak pal ankor apre komisa te fun kone li menmen li tal pranswe ka yon bokor e nan debatman si bla apre li te vin gen ou mal ales nan penil zami etenot e se sa nap kontinye un fò ou viv e siti asosya zami etenot ansi, voilà. wala, jami adek wala Ha, ah, ah, ha, ah, ah, ha, ah. ha, ha, ha. Ebyen, eh misi te malad nan gwen, fraze se ge lese kek kote lal rentre loulout li. Kek kote lal rentre gigit li, epi kounya la li prena ti voudra. Prel prena ti voudra, eme kounya la lap cheshe pou lwe kouman, ite e kapap joun tretman, epi misi kade trette loun fwa. Vwala. Voilà. Ouwi. Ou gen pou wè kèk pitit mouni an fraje lè, ou mè kèk tibay ti yo, yo montè voè pou li. E bi kounya la, li pren an tibagay la. A se bandi sa yo, yo pa bezon konè depi yo jwen pitit moun, gason kou fam yop met nan bolou. E mè fraze se bien emè. Mi si etal pranswen pou lwè koman te kapab geri ti gigit li. E mè mi skade foun denye tretman pou li, se se. Ke de tretman bezon se, pato pres pou rete. rete Port-au-Prince epi degajo jouen tretman. Men set kesyon de ravesse nan nip ou prale cheshe tretman, ki kote ki bon? Koto a pase? An baki yes? Kias ka bo chansa pou fin bre tretman e pou toune Port-au-Prince? Ki kote ki bon? An baki moun? Jean-Ernest Muscadewi? Ha! <laughs> ha! E, ha! Hey! Yo di nou rete nan lwes! An pil moun apleye Question état de droit. Dix gangs yon vous dans l'ouest. Pas kite ou al l'en-nib. papa ce n'est li lege, père qui va. quel que soit côté hôtelier. Il même, l'a a débarqué pour aller chercher mandi Il est là chercher, il l'a mis dans le bol, l'a tapé dans le goût Jésus. Alors, s'il vous plaît, Père Espérance, parlez tes enfants. Car il connaît Monsieur Sécurité là Parle le zanfan, zi yo pa travesse. Depi yo travesse, yo ap kwa ze ansam avek zo gran. Medan matmwazel, zi mesye, mem chen sezi, aksyon sa. Mem moun fous sezi, ale vwa pou moun te dwat, mbok o chanm sezi konsamre mem tou. Yer, yeah. le map gade koman, La mè d'Haïti abay ambassade, la France talon, se ti salutation de ouf, m fè, oh oh, sa ka pase kon sa nan peyi d'Haïti. Wè zè sya bjen de mè map kle ansan ma kou. Se vre siti asin an difisil, mè maman m toujou di m yon sel bagay. An vi manje vyan piti fim, pa kafe ou kole dan ou nan zandolit. Se premye fwa mwen mw sa, ou mi mw mwen pose tet mwen kesyon, eske diplomasi arive juske la? Ti tu seman sais ki vin yon bat ap chante fon fwa pou mwen nou? Ki, ki je su, ambasade? Aya ay, ya, ay. kade ti o chan, ambasade franse apresi mwen. <laughs> Dégagez nous, dix messieurs, dégagez nous. Nous m'as dégager nous. Non, pays des franchement, non, oui. Nous franchement, pays hissien, nous saisis mon père. C'est allons, c'est hoche. Bon, ambassade des pays dans base de mais. Combien fois am quand nous est ambassade des dans pays d'Haïti, ça qui arrivait qu'on fait cap fait il vous inviteur mais lever spécialement déplacé ou accompagner ministre défense. Yon nan, yo nan baz la me franse, sa yon fe la? Eske diplomasi arive jiske la? Non mba kwe. Mba kwe diplomasi arive jiske la, nou? Mka kopre yon situasyon an difisil, men sa pa vle di pou n'aksepte tout malpropte? Politisyen nou yon toujou ap di nou, ou es sa nou fe la franse la? Nou kimbel, nou balon, rakle, historik. Yo pa jampadonil. Nan, sa vre. Yo ta preferi Haiti disparat, yo pa pa akseptel, yo pa pa jampadonil. E yo ka pa bwa ki kalite batay ki fet pou mou vet si rentre nan diksyonen. E pi kounya la, ma pou mèm dirijan Haitien sa yo. Nan baz la me da Haiti. Fosa me da Haiti pou mbyen di. Ambassade franse, salitasyon, fanfase premp. Pou fe ki sa? Sa ve di nivou en sekirite akrive jiske la, monsye. Pou fe ki sa? On ti ed nap chache? Nap batay pou nvirel an jandamri? Palavem. Non, palavem. Mèdam matmozèl se monsye, sepi gwo ou antwi? Se pi gwo decepsyon, se pi gwo imilyasyon. Paske map kleyan sa makou, sa ka pa brive mge problem. Me, dinite sa yo pa achete l nan mache. Gede man kay nap di timoun yo le kol yo, fanon sis pa nan sa makou. Nap fe yon servikon le, timoun nan wii, li se piti desa, li ni se sesi, me ki sa, la me indijen de fe pi gade nou. E non ! Kede bagay nan ap di ansam avèk aksyon nan pose nan peyi ya, jounen jodi ya, se de realite diferan. E mwen mèm fwese sebyen de mèm ap di ou sa, anko se ke, mouman rive, a isyen souke kou. Paske goun seri de moun, mèm soutan de ou fe 300 an l'ekol, yoge 500 diplom, 400 doktora, pa ou kipou. yo stil ge mentalite esklave, son paket ban esklave salon yoye. Paske mwen menis defans, mba wè koman mbral pase, pou mbran basade, pou mbap menel, mbap trenel nan baz la. Sal ap vin fe. Sal sa pe di la. Franses, sa bine men, nou kap ankon kombran sa kpral genan pe yala. Men mwen men mbap di ou. Souple meto soumen ou. Pase mwen, fweshman mbap ka aksepte sa yo. Atan, pou kon pe, yo fin nou an flel. Eh? Pi gwo la me al epok, se nou menman kok tou jwap diti a isi. Ya. Yo pap chanm padone ou sa. E pi gade, gade koman nou yansan mak yo. Nou nan ambasad, nan panje, yo nan baz la me nou. Nan fe tout voksal nan figi moun. Mè koun bè se fè politik sal pou nal volè. Ouè la mè Fransè, ouè peyi Fransè. Yo bè jom pa donè nou. Yo bè jom pa donè zansèt yo. Sa o dire, si te fè. Ondi res, nite ka leve de salin. Nou bat li pou tèt li te bata yi. Kont la mè Fransè. A l'epok mè te ode yon sou terit. Mè gen tan santi sa wè? Si de salin te la Fransè se gonsè wè de dirijan yi se. Yo tapke mè de salin yo bat li pou sal te fè ya. Paske franchman sa son wot jounen jodi ya. Et mesdames, mademoiselles et messieurs, pou nou avanse, ki te m'explikou kon yon dosye ki ekstremement important. Lèk nou fin batay, ok, 1 janvier 1804, Haïti, e depanda. Pa nye deba sou sa tout moun siye. Et mèm nè gyo anko, lè kolon, lè milat, pitit kolon yo, Yo bral mare komplo, yo asasine Jean-Jacques Desalines. Le ofi n'asasine Desalines, ebyè kounya la, peyi ap pral divize an tou apati. Men, Christophe li men, tout grand Noah, se li men ki responsab bati sa. Men, chèr kompatriot, mourir et là, petition par là tout boye, Jean-Pierre Boyer qui prend la bataille pour coller tout monde et puis pour diriger tout pays d'Haïti immédiatement Boyer président oublier. la France pendant que Christophe Tewa te, te voyé Moun pour question d'être de l'indépendance Christophe te di yo, se batay nou te batay pou nou te pran bouter, set kestyon pe edet dene depan dan sa pa gen betiz kon sa. Si la Frans bezon bouter, kel gonfle pou yet li, kel gonfle ven, ni vin batay anko. Nap batay, esou san nan, nap kampe, nap batay ansanman vek la Frans pi red. Me le orive nan lwes, kom etan doni la, te gen plis mi la ta volè, wè zè se bien emè. Petisyon nan peryode sa, ma resosiste lansame avèk la Frans. Zè se bienemè, le boye vin arrive prezident, boye ansame avèk kabine li, yo deside, yo reaktive diskisyon indesante sou kesyon ranson det de, de l'independans, sou preteks, Haïti dwe dedomaje la Frans. E boye kreaktive bagay la wè? Oui? Bo a ye ansam avek kabinel volè sa yo ki reaktive kèsyon dèt dèl indépandans ta de. de Ebyè kounya la, sou pretèks li rekomans ansam avek kèsyon dèt dèl indépandans, Haïti dwe dè domaje ansyen kolon fransè yo, ki pe di eskrav yo, paske s'achte yo t'achte moun pou kob. E non selman sa tou, Ils perdu terre. Bataille était faite, ils ont perdu canne, ils ont perdu tout jardine, ils perdu esclave. Frères et sœurs so bien-aimés, eh bien, en 1825, pour me bien expliquer, et eh, Boyer acceptait ordonnance Charles X, qui était responsable la France à l'époque. sou rediksyon 50% l'ajan bato franseyo, dowe peye la, la douan, epi peye yon total de 150 milyon francs pou la Frans kapab fe ki sa souple rekonet independans peyi da Haiti. Pataje videyo! I fò pataje les enfans, paske tout Haitien suppose tan de pati sa ki ekstrememan important. Ou sou Youtube pataje, Ou sou Facebook fok ou pataje pou chak aisyen kapab dande, se ekstremman importan. Vase se a bien eme, tande m byen pou nan avanse pi rapide, e bien, pou peye promye pat si, la jan, mwaye pral siye kontra ansam avek yon bank al epok, ki terele Gandolf e si, pou l bay 30 milyon fran, avèk yon tò de 6% par anè. Mè bak lan li mèm, depi al avan, li desi de retire entirel ansam avèk frejesyon. Sa ve di, se 24 milyon fran mwa e bral genan mèl. Koun ya la, fòk li degajel joun lot 6 milyon fran pou l metè sou 24 milyon an pou l bay. Ki kote l bral joun ni? Apre l indepadans de salin te deklare, Se pa la te pou nou pase, pou ke nou kapab releve ekonomi peyi ya e proteje l'independans. Se pou tete sa, nan douan li te mette presip, pat gen moun ki te gen te, tout te se te l'eta. Ou a plante, lò fin plante a wap fel fe kat lò. Yon lò pou moun ki tap travay yo, yon lò pou, yon lò pou l'eta. Et e, façon de Saline de gérer question la douane, si on veut un ton, ton, ton de café, il faut un ton coton. Il faut un ton cacao parce que dans période-là, le café est venu en pile. Saline fait le conseil de façon pour ne pas arranger, planter un seul baguette et mépriser l'autre. Il n'y a pas de baguette comme ça. Si on veut un ton de café, un ton cacao, un ton de coton, un ton de chaque pour ne pas primer son lot, pour tout capable de continuer à dans le pays. Ça, c'était moun qui t'a réfléchi. Et, vous série des gros politiciens, moun qui est doctorat ou des salines, pas de conneries. mandez yo même, tout est fait à Saoïti, Haïti. Qui s'est fait Ça, c'est des salines qui t'a réfléchi depuis, depuis 1800. Combien peut-on Pour nous avancer pendant ma pour partager, pour aider à te des nouvelles là. pou nou souleve l'esprit, yo frete la gaye li mèmwa yo, pou yo komprende ki kote yo soti, wazè e sou a bienemè, ebyen, pou joun lot 6 si milyon, pou mette sou 24 milyon, mwa e pral kebeti kes letal ap soukel, are ton piyas, nan trezor publik, paske se te kakaro, se te ka, ka fek tab van, pou ke yo te kapab mette, nan kes letal, Se agri kilti nou tap fe apre l'independans. Li jwen 6 milyon al metel sou 24 milyon al bay la Frans. Ok? Premier tranche la jan bay. Ege lot privilej dou la Frans ap beneficye. Jispe yo kapab rekonnet independans peyi da iti. Yon independans ke nou peye ak san nou deja. Plis pase 200 an al esklavaj. Mi lat boy, ouk fe aksyon sa? Ou nou avanse fraze sa bieneme? Dans la deuxième moitié du 19 siècle, les dirigeants haïtiens parlent qu'ils paysan. Tout ça qui passé, c'est toujours les paysans qui C'est toujours peuple jusqu'à présent qui souffre. C'est depuis longtemps comme ça C'est depuis longtemps que les gens ont passé misé, frères et sœurs. Eh bien, ils masse. y sont mas des paysans qui ont planté, qui ont travaillé la terre. Ils ont pris le comme ça. yo tordel, yo tordel, yo tordel, jiska sk yo pa ki ton ti gout nan li, debi se ti salte posede, yo pran tout, yo ramase 76 milyon fran, yo kontel, yo longe l bay la Frans. E se an jis, alo, e se jis an 1946, kesyon det delen depan dan sa, a iti fin peyel. Enbyen ki te mzi yo, peyizan de tsuit, Mas pepla moun sak pi nou a yo. Yo fini ansama ki yo. Yo pa beneficye anye. Kesyon det de l'independence sa, se piti kolon boujwa ansama vek milat ki beneficye l. Ok? Kesyon det de l'independence sa. Le peyizan wèl pa posey dan yanko, yo pre touti si salte genyen. Li oblige ap kite. Provence la, ki te chan pou l debake nan Port-au-Prince pou l vini chèche la vi. Men depi ki le bagay sa komanse. Le lrive nan Port-au-Prince li wè se mafya, pa gen an yè kap jere. Ebyè freze se, yo oblige ramase paket yo, yo prale nan divers lot peyi nan Karaib la. Dako? Ato, yo fin ve nou pase toutan sa nan l esklavaj. Nou peye dat de l indepandansi. Se pa apren nou pa apren sa l'ekol. Se vre ge kesyon diplomasi, men histwa, dignite, rediri, de, rete dignite. Gde kote menm sou gran goufres e sa so bine, mbo pa kal frape la pou al manje. Nou. Paske demen si Diyo vwe, sa pral tou non repoche pou. Ou kapaj jam ka soti nan sityasyon difisil la tou. Alo, le mwen basa denan bas la, men mwen de salap fe la. Pou fe ki sa? A ve di, nivou insekirite macheman de ya. Etan diske, Nous gagner, n'adouani on nous kapab de l'argent pour acheter matériel. tout fonds c'est nous qui c'est nous même encore kap volé là dedans. Nous pas capable rassembler l'argent pour acheter matériel, n'oblige à pencher. Même de toutes côtés, même gens qui fait nous passer misère, n'oblige à regarder. Ou encore qu'on y a posé des toutes questions. Pour qui ça a été te prendre indépendance ça. sou moun qui t'en encore nous, c'est ça nous dit des salines. Fréquent, t'en encore nous folie fait pays, folie gros pays. Et toute la 5 jours, répété que ça ne fait la France. là. Yon pas pardonné nous. Et puis, on regardé, dirigeant haïtien, vous avez T'as chè. T'as couti chè. Ok Nous rappelez nous, première version Aristide. Rappelez nous, première version Aristide. <laughs> Oui, la France kalem do lam pou mw fete l'independance. Nou sonje bagay sa, yo te kalen nou l'ajon. Kede mw nou pati suppose chanmalman de yo nou? Yo la oke, okay, kesyon relasyon diplomatik sa fini la. Sa, sa kampe la. Men kesyon sekurite, yo nan investi nan la polis, pa ge mal propte kon sa. Ou fin kebe mw deche pi yem? Eh? 150 milyon fran ale Tou e fel ki la fransan se Avek la jante dete del indepandans Pi fola da konstoui E bi kou nye la wav vin bom ti Ed konbyen milyon pou m fe ki sa Achte 17 timoto pou la Men nou foute san wan tou Ou fre se se bieneme Ngen presyon Kouseri de neg gina politik Nan peyi da iti De pou wayo tchoup yo tombe non pos Gon kote yo pase Yo beyen yo Ou di we Sa ki rele sevel la nou pa gen lankou.